Bandi yo, m ap gade kèk videyo pibliye, m poze tèt mwen kesyon, m di kèt, n ap betize men n kite bandi yo ale kite nou. Nan dwòn nan, ban m ban nou yon ti eksplikasyon teknik pou moun yo konprann sa m pral di la. Dwòn yo, yo genyen kamera, kamera yo, yo genyen lantiy fiks. Pa egzanp, si m mete telefòn nan la pou m pran imaj, m pa ka fè zoom. An prensip, nan dwòn komèsyal yo, ban m presize, nan dwòn komèsyal, dwòn gran piblik yo, sa nenpòt moun ka achte yo. Ou pa ka fè zoom nan, ou pa ka fè zoom. Donk, si w bezwen pran imaj pre, ou oblije deplase dwòn nan. Sof ke ane pase, DJI, pi gran konpayi k ap fè dwòn, dwòn gran piblik yo atravè lemonn, li mete yon tip dwòn ki rele Mavic 3, ki gen plizyè vèsyon ladan li, ki gen zoom. Men zoom nan se 3 kamera diferan. N ap vini sou sa. Donk, m ap gade nan imaj bandi yo pibliye yo, tankou n ap pran yon imaj sou yo, yo te fè sou Palè Nasyonal, kote y ap tire sou polisye yo, moto polisye yo kouche atè. Petèt yon moun ki pa nan domèn nan gen dwa wè se jis yon imaj konsa, men mwen menm, m enkyete. Pou ki rezon? M pa nan domèn sekirite non, men m itilize dwòn, gen de bagay m ka konprann. Sa montre ke imaj la, wè, tankou ou gen enpresyon tankou dwòn nan tou pre. Dwòn nan pa pre. Si dwòn nan te pre, polis yo t ap wè l, yo t ap tire sou li. Donk, nan jan de sitiyasyon sa, w oblije kenbe dwòn nan nan yon distans ki trè elwanye. Pou w kenbe l nan yon distans ki trè elwanye, petèt 500 mèt, yon kilomèt, 400 mèt, 600 mèt, tousa, nan anviwon sa yo. Ou p ap ka genyen yon vi rapwoche jan m wè bandi yo montre imaj yo. Kounya, ou gon sèl solisyon. Swa ou itilize yon Mavic 3, dènye modèl dwòn DJI fè yo, oubyen ou itilize dwòn tip militè. Dwòn tip militè, se pa nenpòt moun ki ka achte yo. Non, men w ap bezwen òtorizasyon espesyal pou vwayaje avè yo tou. Egzak. Kounya m di kèt, sa k ap pase la? Premye sa m vin fè kòm dediksyon, bandi yo gon volonte pou yo montre pwisans yo a sosyete a. Paske, jan yo montre m imaj la rapwoche a, sa montre ke yo gen, e pa yon ti dwòn konsa konsa yo gen. Minimòm yo gen nan men yo se yon Mavic 3. Oubyen yo gen yon dwòn ki konfigire pou de enstitisyon espesifik, tankou lame e lapolis. E yon moun pou yon endividi konsa pou achte yo se nan mache nwa. Ou p ap ka parèt devan yon enstitisyon pou di w vin achte yo san otorizasyon yon leta. Donk. Non, men nou konnen bandi yo gen zam ki gen US so US Marine sou yo. Bon, i gen yon lòt bagay m wè ankò, Jackenson, ki montre ke bandi yo vle pwouve sosyete a, yo gen kontwòl sa y ap fè, yo gen kontwòl peyi a. M ap toujou rete nan domèn ke m metrize a, ki se imaj, ki se dwòn. I gen youn nan imaj m wè bandi yo pibliye, i gen yon zoom yo fè nan imaj la. Pa egzanp, yo fè yon kadraj konsa, epi yo fè yon zoom, yo rale imaj la. Fap. Yon moun k ap gade l konsa konsa, ou gen dwa wè se yon bagay senp. Men pou mwen menm, li vle di de bagay. Swa yo manipile imaj la nan montaj pou yo fè n pa ka wè ki tip de ekipman y ap itilize, oubyen yo gen dwòn ki konfigire pou lame ak lapolis. Sa m vin fè kòm dediksyon apre chak ti bout eleman ke m analize, bandi yo bezwen montre nou yo gen kontwòl. Yo se mèt teren an. Ou konn sa ki pi di a? Lapolis peyi Dayiti pa gen nivo teknisite sa, pa gen nivo ekipman sa. Yo pa vle genyen. Yo pa vle. Ou konn sa k pi di a? Chak jenn gason lapolis la ki trè konpetan, trè fòme. Nan lapolis la gen dwòn. Gen dwòn nan lapolis, yo itilize dwòn. Men se dwòn konsa konsa. Ou gen mwayen pou itilize dwòn la yon kote epi ravèt premye fil ladan yo ap itilize ankò. Se dwòn konsa konsa yo gen, pa nou konn wè dwòn yo itilize yo pou sa. Anplis, lapolis ap itilize dwòn omwen depi 2016. Depi nan eleksyon 2016 yo, lapolis te gen dwòn y ap itilize. Paske nou pa gen volonte pou nou sekirize peyi a, pou nou ranfòse tèt nou kòm enstitisyon, nou pa janm evolye, kounye a nou kite bandi yo k ap itilize dwòn, sa petèt ka gen 2 zan, 3 zan maksimòm, yo gentan atenn yon nivo ki depase lapolis. Paske nan eleksyon 2016 yo lapolis te gen dwòn. Men kòm dwòn, sètènman dwòn lapolis te gen yo, se petèt kèk ONG ki te ba yo, y ap fòse nou itilize. Wi, wi, y ap fòse nou. Yo te gen sa nan bidjè, y achte, y ban nou, yo di nou, men ok, nou di mèsi bokou. Epi, yo fè nou fè, y fè yon devole. Yo te gon pwojè konsa, yo ta bay ti stasyon metewolojik. Epi, alòske gen anpil lokalizasyon yo ba yo, se nan bwat yo jiska prezan ap Ou konprann? Men nou menm, kòm Leta, kòm sosyete, nou pa gon volonte pou n eksplwate teknoloji sa yo pou ke nou sekirize peyi a. E sa gon gwo danje ladan l. Mwen, sa m pral di la a, kounye a m ka di l, men se bagay m ap panse lontan, m pa t janm vle di l pou m pa mete move lide nan tèt moun ki deja gen move entansyon. Pou pa alimante? Pou m pa alimante yo. Men kòm yo gentan pwouve l ke yo pase etap sa deja, m ap di l pou piblik la konnen. Ou wè dwòn yo, ou ka fè l non zam. Kounye a, fò ke Leta ayisyen ta atenn yon nivo teknik pou kontwole sa. Malerezman, nou pa nan chemen an. Pou kontwole sa, sa se de bagay ki kapab evite. Nan kesyon dwòn, nan kesyon sekirite ayeryen, nan sekirite enteryè, gen sa yo rele zòn entèdit. Gen yo rele yo no fly zone. Èske gen zòn sa an Ayiti? Wi, an teyori. Bon, dan la pratik, wi genyen, men sof ke nou pa mete de estrikti ki la pou nou asire nou zòn sa yo, yo pwoteje. Ki zòn yo ye konsa? Bon. Tout prizon. Tout ayewopò. Tout pòs de polis, tout enstitisyon anblematik tankou palè, palman, tout enstitisyon ki vital pou peyi a, swa o nivo de sekirite, nan kèlkeswa domèn nan, depi l vital, se yon sit kritik ke l ye, li se yon no fly zone. Ou pa gen dwa fè dwòn vole akote l, alevwa sou tèt li. Sa se an teyori. Men kounye a, dan la pratik, kòman sa fèt? Ou fè yon delimitasyon. Teknisyen ki konnen, y ap fè delimitasyon. Ta sipoze genyen, an tèm de ond, de kontwòl de ond, ta sipoze genyen yon delimitasyon ki tabli otomatikman. Dwòn nan pa t gen dwa ka rive la. Li pa menm bezwen kòmsi pou yo tire sou li non. Donk gen moun ki ap sa w di a se fim w ap pale, ban m pran egzanp avèk moun yo klè. Otrefwa lè w te Dayabonn, ou te ka fè apèl Natcom alèz. Ou konnen gen anpil dominiken Dayabonn jiska Monte Cristi ki te gen telefòn Natcom. Men lè yo mete bouyè dlo la fè ki te pou te travèse Dayabonn pa isi a. Evidaman, li pa ta sipoze. Men menm jan, majorite radyo, ou wè radyo sa la, w ap sezi wè Dayabonn ou pa ka pran radyo Dayabonn. Menm si pa gen lòt radyo ki sou frekans lan. Alò ke w ap pran radyo Dayabonn nan bò lòt Ayiti alèz, men Dominiken yo mete de bouyè dlo menm, depi frekans ou antre lakay yo la w ap bay pwoblèm, yo tou pou yo koupe l. Yo tou koupe l, evidaman. Li gen yon bagay DJI pa bliye m sot di nou DJI se pi gwo konpayi ki fè dwòn sivil, dwòn gran mache yo. Men yo sitou tip pou kesyon sinema, kesyon pou akonpanye agrikilti, lòt aspè nan kesyon devlòpman. Li gen yon bagay DJI te tabli li menm yon kat pou no fly zone nan. Paske sa ka gen yon 3 zan, m te Pòtoprens, m t ap fè yon dokimantè pou enstitisyon, m te Kwadèboukè, lè m ale pou m fè dwòn nan vole, dwòn nan pa ka vole. Paske yo di ke m twò pre yon ayewopò. Men ou ka kontoune sa. Ou ka kontoune li. I gen yon sit ki rele Geomap, ou monte sou li, ke DDI fè, ou enskri, ou mande otorizasyon pou tèl zòn. Swa m kwè aprè 72 è, yon bagay konsa, m pa fin chonje, men antre 48 è, 72 è, y ap ba w otorizasyon pou dwòn nou an ka vole. A e dwòn nan konfigire konsa oubyen li sou konekte sou entènèt oubyen GPS ki fè sa? E premyèman GPS epi pa bliye ke depi w nenpòt aparèy ou fè depi w alime li fabrikan an gentan an kontak avèk li. Donk li pa pou dwòn sèlman nenpòt tip aparèy ke li ye. Kounya Sa ki te gen ton premye kouch de pwoteksyon pou nou, ki ta ka anpeche si yon moun bezwen fè yon dwòn vole sou Palè Nasyonal, sou yon prizon pou l pa t ka vole. Men li te gentan ka, ou te gen dwa ka, ou te ka kontoune li. Kounye a, fòk Leta li menm, ayisyen li menm te gen estrikti, te gen ekip teknik pa li, avèk ekipman apwopriye, pou non sèlman lè pou lè ke yon moun t ap mande otorizasyon pou ki se Leta ayisyen ou mande otorizasyon an kanmenm, dirèkteman. Epi leta, estrikti ki la pou sa t ap gade kiyès ou ye, kisa w pral fè, pandan konbyen tan w ap fè dwòn nan vole, pou yo konnen si yo ka ba w otorizasyon an. Se konsa l fèt nan tout lòt peyi. Depi se yon zòn ki entèdit, zòn entèdit la, e pa sèlman, gen zòn ki pa entèdit men ki gen restriksyon. Tankou pou w fè yon dwòn vole andedan yon vil, fò w gen otorizasyon wi. Dwòn nan menm, pou w fè l vole san otorizasyon, e kote k pa gen moun wi. Ah bon? Wi. Kòman koze sa pran? Ayiti la, ti mesye ka fè dwòn yo vole anlè anbasad amerikèn wi. Bon, sètènman, y pap ka pase sou anbasad amerikèn, y ap gen ekipman pou sa, pou kontwole. Men pou fè yon dwòn vole, fò w gen, gen peyi, gen kote yo di yo 10 mèt de distans a kote moun ye. Si pou fè l vole nan aglomerasyon, fò w gen otorizasyon. Estrikti ki la pou sa. Sa vle di lè m konn sa lakay mwen, m wè dwòn ap y ap pwomennen yo gentan nan la, se bagay ilegal li ye? Bon, li pa ilegal, fò ta gen yon lwa ki entèdi, nou pa gen règlemantasyon. Sa m ap di w la, se prensip entènasyonal, men pa gen règlemantasyon sa yo pou Ayiti. Pou n pa di anyen sou sa. Non.